JC. Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou an pou ou, si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fa. Sa jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. So avan m antre pi fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w welcome sou chanèl lan. Chanèl lan rele Enjoy ak Fafa. Se yon chanèl ke nou fè pou nou enjoy, ok? M konnen mwen pran tan timoun, so yeah, mwen pran tan pou mwen ka pote bòn nouvèl. So, n ap kontinye rele atis yo. Si w poko, I mean, la dènye prank ke nou te fè, nou rele atis yo, desann anba videyo an pou w gade. So, atis mwen pral rele kounye a se yon atis anpil moun, espesyalman moun sou TikTok yo. Si w poko abòne avè m, si w poko follow m sou TikTok, ale follow m, Fafane Fanm Leyogàn. Follow m sou Instagram, Fafane Fanm Leyogàn. So, yeah, anpil moun te di m rele atis sa. Jodi an, mwen vin avè l pou nou. So, premye moun ke m pral rele, se Bagay chavire, m pa pran plezi nan sa m ap fè a, m konn manje, m konn abiye, ou pa leve tèt. Bob Kay! Yes, alo. Bonswa. Bonswa, se ki? Mwen rele Fafane, Bob Kay, ou pa konnen m, e mwen ki rekonèt ou. Kòman w ye? Mwen byen, wi. Nou pa ka pale kounya? Non, mwen sou vini non, cheri. M pa renmen wè kiyès menm non. Ou pa rekonèt mwen paske mwen se yon fanatik ou. Oh, ou se yon fanatik. Ok, mon amour. M ka wè figi fanatik la? Yes! Hello? Pran apèl la non, cheri. Ou rele m, ok, oh, ou rele m sou apèl videyo. Alo? Ou a bon bèl fanatik. Ya, mwen se yon bèl ti fanatik. M kontan pale a fanatik la, wi. Ki, mwen gen pou m vin Ayiti nan an lòt semèn. Nan ki zòn ou ye Ayiti? Bon, si sa p ap deranje w. Petyon. Petyonvil? W ap vin lakay mwen? W ap desann lakay mwen, fanatik? Non, m p ap desann lakay ou, but mwen te vle mande w kòmsi, mwen te vle fè w yon kado, m pa vle pou, kòmsi pou desevwa sa. Non cheri, kado, ou pa ka pot kado pou m fache cheri. Ya, mwen te vle. Menm si w pot bagay, kisa w pral pote m fache? Menm lè w ta vin yon kès kokayin, mwen m t ap sere l mal mal. Ya, la mwen ta renmen konnen ki size ou mete, si m te ka fè kòmsi achte bagay pot pou ou. Size, ou bezwen achte bagay pot pou mwen? Cheri, m pa konn size mwen non. Sa m mete? An palan de sa, bèl madam ki sa w sanble? Non, kòmsi nan mayo, pantalon. Mete ti medium, wi, bèl ti mayo m mete, ti medium cheri. Medium? Bagay klasik. Wi. Epi senti a m kwè se 32. 32? Ya, like, sitou bagay yo toujou ap pale Mendel, toujou ap pale de ou, sa vrèman fè m mal. Wi, moun sa yo t al dèyè blaze m cheri. Yo te peye l kòb pou l te blaze m so. Men blaze a vin pase yon lòt jan pou mwen. Oh, wow. Men, èske lòt mwa m mèt pwomèt ke n ap wè? Depi w vle wè m jodi a menm, m ap pale transfòme m vin jwenn ou paske m se yon demi dye cheri, m gen pouvwa. Kèèt, gade pawòl mesye. M ta renmen yon jou pou n ap viv menm kote tou wi. Depi w vle sa, mwen vle l tou. Yeah, èske ou menm ou pa gen yon moun deja ou menm? Ou pa gen yon moun w ap viv deja ou menm? Non, m ap viv pou kont mwen. M ap viv pou kont mwen tou, a menm ti mizik. So, nou tou de ap viv pou kont nou wi Bob. Yeah, m ap viv pou kont mwen, w ap viv pou kont ou. So, lè w vini, n ap chita pale cheri pou n konn sa n ap fè epi èske nou sou menm liy, èske nou youn ap konprann lòt, èske se pa emosyon atis lan, but fò nou pale, ou konnen relasyon pa yon bagay ki just bati konsa. Le pli souvan lè l bati brèf epi l kraze brèf tou. So, lè se yon bagay ki pran tan, li plis dire, ou wè sa m ap di w babe. Non, nou pa, non, m pa renmen pran tan. Ebyen m ap tann ou. Si w gen feeling pou mwen, si w gen feeling pou mwen, m gen feeling pou ou, m pa oblije pran tan. E vre sa w di a. Yo toujou di, ah, nou kounye a nou nan 2021, like, depi yon fi rive sou yon gason, yo di w li pa pou mwen, m pa konsa, m pa timoun ki leve Ayiti. So, mwen leve isi, depi m feel moun nan m jis rive sou ou. M renmen sa, ou gen tanperaman moun ki deyò Ayiti, moun Ayiti pa renmen sa, moun Ayiti yo jije fi yo mal menn, you know. Mwen menm lè yon fi konsa avè m, m santi m fyè paske m konsa a fi twòp li lè pou fi konsa avè m. M konnen w gen anpil fi k ap koze avè w. Mezanmi madanm, lè w vini m a ba w telefòn mwen w a gen mwayen gade. Ebyen boo, m te kontan pale avè w wi. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri, so m ap prepare m pou m al choute la but m kontan tou wi, n ap kontinye pale. Ki laj ou? Oh m gen 18 ans. On ti bebe w ye mezanmi, m pa renmen on timoun. 78 ans m genyen wi. Non moun pap konnen, m pa parèt 18 ans. Wi m wè w sanble moun 27, 28 ans wi. M konn sa. M pa parèt 18 ans epi tou isi ou pa sipoze renmen nan laj sa yo but Ayiti pa gen pwoblèm. Ebyen m ap tann ou cheri. Ebyen ok Bob. M kontan pale avè w. M ap tann ou mon amour. Bye. M gentan anvi wè w la. M gentan anvi wè w. Voye foto pou mwen cheri. Oh fò ta di m je t'aime avan. Je t'aime mon amour. Oh my God. Bye Bob. Bye mon amour, bye chérie. M ap tann foto pou. Ok m ap voye. Ki foto w vle toutouni oubyen? Foto toutouni. Nenpòt sa w ban mwen m ap pran. Telefòn ou pa konn nan men moun w ap di foto toutouni. Cheri, telefòn mwen ouvè a figi m first la, you know, but m pa kon moun ap pran telefòn mwen pou met figi m pou l fè l ouvè. Si m voye toutouni fò w voye ban mwen tou wi. Men m pap met figi m non cheri, se yon atis mwen ye, ou pa mwen pa pran lari. L ap fè sa. Enben ok mon amour, pa gen pwoblèm cheri. Dakò boo, pase bòn jounen. Ou menm tou bebe, fò w ekri m wi. M ap ekri w baby. Ok mon amour. Ki bon ki ou vrè non w m ta renmen fè yon transfè pou ou ki vrè non w. M pral voye l pou ou cheri. Epi ou mèt di m ni wi. M ka. Non Jean Michelet, sinyati m se Blanc, prenon m se Jean Michelet. Epi ok Bob. Jean Michelet pa vre? Michelet. Ok, dakò. Avèk T, avèk T, L E T. Ok Bob. Ok. Bye. Bye mon amour. Mwah. Nou konnen m fin fè bagay lan like sa vrèman m te vrèman vle di Bob la m oblije pa ka di li paske li rele m sou FaceTime so antouka m pran Se yon timoun nou pral rele Dadou. Dadou di yo sa. Se Radio Di yo sa. Ebyen ki live avè nou, nap salye tout telespektatè, telekspektatè, tele. Ou pral fèmen dyòl ou a pèpetite. Ok, Dadou di yo sa se yon moun ki se yon animatè ki fè emisyon bagay sa yo. So, mwen te rele l pa jwenn li, li rele m back lan m pral rele l so kou m rele li m ap jwenn yon bagay pou di l. Alo. Alo, bonswa Dadou. Bonswa madam. Kòman w ye? Pa pi mal non cheri. Bon m di w yon pawòl, nou tou de, m pa konn si w okipe si w ka pale, nou tou de e granmoun nou ye. Nou te nan yon relasyon nou pa ladann ankò, m pa wè poukisa madanm ou ap pede rele m joure m tout jounen. Kisa? Kisa? Ki madanm w ap pale? Madanm ou, madanm ou. Kisa? M pa. Si se avè w m ap pale? Yeah. Wi avè w m ap pale. Kisa w pale a? M pa konn kiyès k ap pale a la non. Ou pa konn kiyès k ap pale a? Ou te gen relasyon avè m cheri? M di w nou te nan yon relasyon nou pa ladann ankò m pa wè rezon madanm ou ap pede rele m pou joure m chak jou. Ki relasyon w ap pale cheri mwen? Ki mwen menm sa a? M pa yon ti Bon mwen pral. M pa yon ti sina ki pa ka jwenn nèg ok. Cheri kiyès w ap pale la a? Avè m w ap pale? E Dadou w ap pale wi cheri. M konnen avè w m ap pale Dadou. Kiyès w ap pale la? M te gen relasyon avè w manman? Of course ou te gen yon relasyon avè m. Nou pa ansanm ankò, m konnen se mwen ki pèdi. Kiyès ki, m pa menm konn ki moun k ap pale a non. Se Fafane. Ki Fafane cheri? Ti dam West Palm Beach lan. Bon men se pou m ta gon relasyon, ki Fafane? M pa menm konn Fafane menm lè w ap di m Fafane se fanm West Palm Beach. Avèk Dadou w ap pale. Ki Dadou w ap pale cheri? m pa konn moun nan ni an jòn ni an ble. M pa gen foto w, m pa konn ki fi ki ap pale bagay la, se de madanm m ap regle. Ki madanm k ap plede rele w la cheri? Madanm ou li di m e madanm ou li ye, madanm ou li di m li ye. Von foto w bon mwen pou mwen kiyès k ap pale la. Ok, kòman w fè, bon m di w, sa vle di, si w fin fè bagay avè m, nou te ansanm, nou te nan relasyon, menm non m pou w pa sonje. M pa genyen, m pa konn kiyès ou di m te gen relasyon, m te fè bagay avè w, m pa konn kiyès ki ap pale a non. Franchman m pa wè kiyès non. Ou wè fanm bitch. Fafane. M pa yon fanm ki pa. M pa konn menm yon fanm ki Fafane non mwen. Kilè cheri? Depi kilè menm te gen relasyon avè w? 2016. 2000 bon. Tonnè boule m bliye moun nan. I swear to God. 2016. Depi 2021 ou rele m ou di m te gen relasyon avè w cheri. E pa, bon m di w, m pa fokis sou relasyon nou te genyen an. Men pwoblèm mwen genyen se paske madanm ou ap pede rele m enmègde m. M gen fanmi tou. Madanm ou. Kiyès sa? Oh, youn nan yo, m pa konnen li di men madanm ou. Si w gen plizyè, e ou menm? Ou konn, se pa, gade, bon tonnè boule m bliye moun nan. Ou twonpe de nimewo cheri. Twonpe nimewo? M pa gen nimewo w. Dadou, Dadou di yo sa. M pa konnen jan ou konn rele tèt ou, di yo sa. Ou konn sa w fè pou mwen? Voye yon foto pou mwen sou WhatsApp pou mwen kiyès k ap pale a. M p ap voye foto m non. M p ap voye foto m. Nou menm gason ayisyen e konsa nou ye. Si w pa konn, si w pa voye, si w pa voye foto w, mèsi bokou, mwen m pa konn kiyès w ap pale a, m pa menm konn. Si m te, ou konnen, e paske si m te dous, si m te dous pou ou, non m pa t ap janm efase nan memwa w. Anyways, anyway, se pa sa nou byen diskite la, nou m bezwen lapè m, lapè, silvouplè. Cheri tande, tande, 5 an aprè, m pa t gen relasyon men m pa menm sonje w, epi m gen fanm mwen k ap rele w, m pa ka konprann bagay sa a. Mwen, M pa pa wè fanm bitch mwen. Se sa m pa ka konprann tou, yon bagay pase depi 5 an, e sa m pa ka konprann tou, poukisa l oblije nan kò m toutan. Donk, kòman fanm sa rele k ap rele w la? Kisa? Fanm sa pou nou kòman rele? Mwen pa fokis sou non, piske li pale m de ou, li di m se fanm ou li ye, mwen di l mwen pa nan relasyon avè w ankò, m te fè yon pitit, nou fè yon timoun, ou pa okipe timoun nan, m kenbe timoun mwen pou kont mwen. M fè pitit avè w? Sa m kaka mesye. Mon cheri, fò m ale la. Bon, mwen voye w m fè pitit avè w wi. Dadou! Se yon prank m ap fè sou. Hein? Ebyen ok, pase bòn jounen. Se kisa w fè? M di w konsa, pase bòn jounen, depi l kontinye rele mwen sa l pran se pa l. Ki fòt manman di m fè pitit avè w, mwen fè pitit avè w la. Bon m di w, m pa gen pwoblèm de pitit lan non, m ka tekè pitit mwen, m ka okipe pitit mwen. Non, m pa konn moun nan non. Ou konn kilè w ap konnen mwen gen pou m al nan show e Jimmy Danger a, lè sa w ap. Bon lè jodi de yè pou kisa ou te ou konn di fè pitit avèm ou fou menm. Ou ka lè nenpòt jan nenpòt moun ka di ou fè pitit pou Dadou. Mache bay tande. Ou ka kontan. Pa ka kenbe ri. Timoun, m konnen m ta sipoze serye. M konnen m ta sipoze serye, but. But, jan Dadou pale an, m pa ka kenbe ri. M pa ka kenbe ri vre. So banm di mèsi a chak moun ki tap gade ti video sa, pa bliye kontinye abòne a chanèl lan, like ti video a, klike sou ti klòch lan pou chak video mwen lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Ale follow mwen sou Instagram, Fafane Fanm Leyogàn, follow mwen sou TikTok, Fafane Fanm Leyogàn pou plis video. So, se te zanmi w Fafane. N ap wè nan yon lòt ti video ankò. Bye!